Bon vini nan podcast Annou Reveye. Nou swete w ap pran plezi koute sijè jodi an epi w ap sèvi ak konsèy yo. Entansyon nou nan podcast sa a se pataje konesans ak zouti avè w pou ka viv pi byen toujou. Ann derape! Nou di w bon vini nan Annou Reveye! Jodi a n ap prezante w yon liv ki rele Thinking for Results, Panse pou Rezilta. Moun ki ekri l la rele Christian D. Larson, Christian D. Larson. Christian Larson ap eksplike nou kijan nou kapab sèvi avèk panse nou pou nou jwenn rezilta n ap chèche yo. Pou w panse pou rezilta, fò w gen yon objektif byen defini. Sa vle di, fò w panse yon fason pou chak panse sa yo ede w reyalize objektif la. Yon bon fason ou ka aji depi nan kòmansman, se elimine tout eta mantal ki pa bon, epi kontinye evite yo. Yon move eta mantal se yon eta ki pa gen tandans pou konstwi. Yon eta mantal dwat gen tandans konstwi. Pou w elimine move eta mantal yo, metòd ki pi fasil la se pou kenbe atansyon w pou kreye ak ranfòse bon eta mantal yo. Konsa ou p ap pèmèt pa menm yon sèl aksyon mantal ki ka kreye osnon ki ka fè lespri w rete nan move eta mantal yo. Antrene lespri w pou w panse sèlman panse k ap ede w pouse travay ou pi lwen, paske chak panse kapab fè travay ou vanse si w pran tan pou byen konstwi l. Se menm jan an, chak panse ou pa pran tan pou byen konstwi ap deranje travay ou. Li enpòtan pou nou fè diferans nan sa ki bon ak sa ki move, paske nou vle tout sa k ap rive vini nan avantaj nou.